Talè, sa misye vin fè nan baz la la? Misye yon gason. Sa vin fè la? Tout, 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 tout. Oh, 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 talè, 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 talè. Gade, gade, gade. Misye pran pa Mesye, se sa k ap jere, jere. Ey, ban m di nou. Wè, misye yon ti milyonè, li toujou a, li toujou a. Ou konn sa, ou konn sa. E pa m pa kwè nan pwogram nan. Sa k pase menm? Fòt mwen non, men. Avè m te yon ti ledi, men. Li kraze, men. Oh, oh. Hey, cheri. Hey, Chòdi. Kisa fanm sa ap rele la, men? E ledi sa m ta di w la, men? E li m te kraze a, men. E manzè, men. Oh non. Ah, oh, monchè. Mwen menm, wi. Kè, mesye. E sa w tande a, men? Sa ap rele m di m ke m kraze w deja. Nan baz mwen. Misye pral lòt kote l ap rele w, men pa nan baz pa m nan menm. Sa e baz Wedson li ye. Ye, papa baz la. Wi, m sonje sa k pase, sa k genyen. Oh, m sonje. Vyann nan vyann, byen pase. Sa m konnen. Kisa? Se pa vre, monchè, w gen sida. Ah. Ou vle wè prèv? M vle, ban m prèv. Se sa mwen, ou konnen men Sentoma m ye. Yes. Manti l ap fè, wi. Ou pa manti. Gad sa k rive papa baz. Oh! Watson, ou gen sida sou mwen la? Ann lage! Ann lage, ann lage! Ann lage! Oh, ann ale. Vrèman? Ann lage! Tout bon men! Talè, talè, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ban mwen, ban mwen. Sa m wè se sa zanmi m. Woy! Woy! Ah, m pa kole sou gason. W ap sispann fè moun kouri. W ap sispann fè. Bay baz la, bay baz la. Lage m yo, lage m yo. Tann ou desann kilòt sou li, ou dezabiye l. Kounye a w vin nan baz, ou vin pale l mal, e sa t pou rive nou jèn gason ayisyen. Alexandra, écoute. W ap padone m, ok? Paske m pa t sipoze ap fè moun pou ou menm. Ok? Ça va. Oh mon Dieu. Kouraj, kouraj. Mesye. Wè. Ey, ey, pa mwen. Nou pa fè moun pou moun ankò non, Watson. Bon, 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 Bòs la, kouraj. Bon sa. An w al frape manzè tou a sida menn. Ou deja yon bòs, e pa vre? Anpil. Men ou deja yon bòs, men poukisa w ap fè moun pou fi a? Wè kòman lavi l, wè kòman l bò tès sa? Ban m di Li ba ou lanp lanmou wi. Ban m di nou. Eh bòs sa, m pa k nonmen l, li p ap ka zanmi w non bòs sa. Sa k rive m nan m konnen l p ap ka zanmi m. Enben wi. Sa k rive m nan m pa ta renmen l rive nou tou. Ah li p ap rive nou. Pa gen nou kwè nan tèt nou bòs sa. Ok, ok. Mwen mi pa m nan, mi pa m nan. M pa genyen menm. Pa pi kontan cheri. M pa genyen. Mwen konnen w koupe m pran lajan. An Wedson e konsa w te ye la? W ap fè moun pou demwazèl la piske demwazèl la tou gen sida menm. Papi ann lage. Ann lage. Kòm lòdò w te ye monchè e w m ap swiv. Pa gen zanmi vre! Pa gen zanmi vre! Bon m di w, ou deja yon bòs, wè sa m ap di w la, nou pa ka lage w non menm. Bon mwen menm mwen ti pa m nan, m love li anpil. Wè sa m di w la? M pa di w m p ap ba w manti. Si l gen sida m ap gen sida ansanm avè l. Wè sa m di w la? Men m p ap janm fè yon mo a yon fi, non sans. E ti pa m li, wè sa m di w la, ou malad, men nou tout la k malad. Wè sa m di w la? Men m konsan m p ap lage w frè. Kisa pou m fè? Ah, se sa, se sa, bon, sa m ka di w, se ale jwenn doktè pou wè si doktè ka ba w konprime pou w ka toujou soulaje sou tè a. Ok. Bon, m pa konn si madanm mwen te vle di w bagay pase mwen menm Ok, m pa bezwen di m anyen. M prale. Men sèl sa m ap swete, m ta renmen ke sa k rive m jodi a m pa ta renmen l rive m. Non, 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 Jezi, mete kwè sa. Lè w kouche yon fi, fè moun pou li. E m ta swete ke ou menm a mennaj ou, mete tèt nou ansanm, toujou pwoteje tèt ou, mete prezèvatif pou sa ka koze. Pil respè, men yo, fò al wè doktè, men. Yo, fò al wè doktè, papa. Ok. Men sa m di w la, men, fò al wè doktè, men. Ok. Ey, ban m di w cheri, wè jan misye pran nan sida la? Wè jan misye pran nan sida la, beb? M pa ta renmen ke ou menm, wè, pou al nan lòt gason epi mwen ou vin ban m bon ti bagay nan bagay mwen, ou vin ban m sida demen non. Cheri, ou konnen m p ap janm fè w bagay konsa, ni ou menm tou wi. Non, oh, bon, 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 m fidèl avè w cheri. Enben ok. Wè m ka nan kot avè w? Ann antre la ka nou tande. Ou menm k ap gad videyo sa a, mwen vle w tire leson pa w la. Ou menm jenn gason ki sot nan relasyon ak yon jèn fi, pa mache pale l mal nan baz. Se vre jounen jodi an, ou ka wè l, ou ka wè l byen anfòm, ou ka wè l bèl, men ou pa konn sa k anndan l. Se vre l ka gen maladi, ok, li ka gen nenpòt kèl maladi. Men lè w al di sa nan baz, li vin arive devwale w nan baz, sa vin grav. Ou wè jenn gason sa n ap gade la, l arive gen sida. Men, sa k fè l dezole konsa? L arive jwenn tès la, devan pil zanmi, pil baz li yo ke li t ap di l fèk sot kouche fi a. Se aktè pa w la, reyalizatè pa w la. Father G is the best, like, pataje, abòne. Mèsi.